kouri. Sa montre responsablite nou. Sa vle di nou pran responsablite nou e n ap kontinye pran l e 7 fevriye 2021, wè pa wè, antèman pou katrè, Jovenel ap kite Palè Nasyonal. Wè pa wè pou pèp la pran desten l an men, pou pèp ayisyen ka viv tankou moun, pou moun masak Lasalin yo kapab jwenn jistis, Bèlè kapab jwenn jistis, pou mizè ka fini anndan peyi a, pou grangou ka kaba, pou jenn gason a jenn fanm ka jwenn travay, pou pèmèt ke n konstwi yon lòt peyi, pou pèmèt ke m te ka di w, ti gwoup polisye k ap fè dezòd nan lapolis la, pou netwaye lapolis la. Paske nèg sa yo ki vin la jodi a ki mete gaz anba pye nou an, anben yo konnen kiyès yo ye. Se direktè jeneral lapolis la, Léon Salle. Léon Salle. Bandi legal Jovenel yo. Avèk tout grenn polisye k ap voye gaz yo, anben fòk gon rapò. E nou pral chèche rapò sa a pou nou pouswiv yo o moman opòten. Mèsi pèp ayisyen, kenbe fèm, pa lage. Avan m fini, m ap pase nou yon gwo kamarad, yon gwo konbatan ki la, ki rive, ki pile devan anbasad la. Paske jodi a, nou fini avèk deba kesyon n pa ka vin devan anbasad la ankò. M pa kwè moun pral kreye pwoblèm ankò sou kesyon anbasad, paske jodi a pa gen pakou. Apati de sa lapolis fè a, pakou a se tout kote l ye, se tout kote pou n fè respekte lalwa, pakou a ye. Nan sans sa a, pwofesè Mérieux di. Fè sa. Men gen m ta di, se de nèg Jovenel voye ki fè eksè de zèl. Èske w konprann? Paske nòmalman, nou te kanpe, pa gen wòch k ap voye, donk pa gen, m ta di, okenn rezon pou l voye gaz, voye gaz la. Donk se yon nèg Jovenel voye, paske l konnen ke nan polis la, gen lapolis, gen lepolis. Donk se yon lepolis. On bandi Jovenel abiye an polisye ki vin fè eksè de zèl sila. Èske w konprann? Donk nou la, nou ap pretann foul la k ap vini. N ap pretann foul la ke yo gaye e ki, e kòm se gen plizyè pwen, gen k ap soti kafou Marasa, kafou ayewopò, gen k ap soti nan plizyè lòt kote Kwadèboukè, gen ki nan wout. N ap tann ke yo rive pou ke nou delivre yon dezyèm mesaj. Men mesaj la, li gen ladan 3 eleman. 1, dezòmè, apati de jodi a 20 an, Sison nan peyi a, pèp la deklare l persona non grata. Pou tout krim li ede Jovenel fè, pou kòb peyi a, li gen kontak Jovenel, piske nou sonje Dib te bay, konbyen kòb Jovenel bay yon seri de anbasadè pou l kapab rive, ta di, federe gang e rete sou pouvwa la. Donk nou vin la pou di yo ke, e pou di ke li pa diy pou l la kòm anbasadè, paske non l site nan pil ka de kòripsyon, nan pil ka dasasina, de masak, de masak. Nou vin la pou n di ke Biden, Ayisyen ki te vote l yo, te vote l sou baz ke 1, li p ap kontinye sipòte gouvènman gang PHTK Jovenel Moïse la, jwet la. Dezyèmman, enjerans amerikèn nan, y ap kanpe sou li. Ok, vwala. Jete la, sa son krim ke li ye, son aberasyon. Lapolis pa ka rete la pou l ap fè djòb sal. Ok. Lapolis pa ka rete pou l ap fè djòb sal pou otorite. Jovenel konnen manda l fini. Lapolis la konnen manda l fini. Kidonk se eksprè nèg yo ap fè menm pou yo kapab mete tèt yo nan pwoblèm popilasyon an. E popilasyon an p ap fè rabè pou yo menm non. Jovenel se yon kriminèl li ye, se yon.